nan ribrik sa a. E yon gwo bout tonton salitasyon pou tout oditè avèk entènot Maten Deba, espesyalman yon salitasyon espesyal pou tout moun ki fè pati de panèl Maten Deba, Louko Désir epi Pierre Martin Tatou, Josué Lexidor, Samantha Saint-Amand, Rosemary Darly Laguerre, Rosemary Darly Laguerre. Donk, non, se toujou ensi, se toujou ensi. E lè w renmen woz, ou toujou sòti pou mete woz devan non tout moun, se yon plezi pou nou la jodi a pou nou kapab debat sèten sijè ke nou panse ki vrèman flaman anndan sosyete a e ke se toujou yon plezi pou nou etale yo sou tab la epi fè sosyete a konprann li e de manyè otreman epi dizon pli pozitiv ke sa. Wi, toutafè. E se plezi sa, Samantha. E wi, jan ke nou te anonse l lan, e Louko tou li te anonse li nan deba ke li t ap fè anndan Maten Deba. Nou konnen ke, vu ke nou konnen ke dekrè prezidan an te mete, te entale ki ap fè anpil pale anpil, nou vini ansanm avèk 2 envite e ki se RETA Saint-Phil, n'est-ce pas? ETERA. ETERA Saint-Phil ansanm avèk Jean Michael Beme, n'est-ce pas? Meme? Wi. Ok, se Meme. Bonsoir Etera. Bonsoir Samantha. E jan Samantha di l lan, mwen se Etera Saint-Phil. Mwen se nouvèl prezidant asosyasyon Kouraj. Mwen se yon fanm transjan, edikatris an dwa imen, akonpanyatris psikososyal, espesyalis an jan. E bonsoir Jean Michael. Bonsoir Samantha, mwen menm se Jean Michael Meme. M se manm Kouraj, responsab kominikasyon Kouraj. M se etidyan jeni endistriyèl, ekriven osi. E m pa konnen, ou di ou se, ou gen yon òganizasyon, ou se direktris yon òganizasyon, n'est-ce pas? Anfèt, mwen se prezidant òganizasyon an. Ok, òganizasyon, òganizasyon kisa l ye menm? Se LBT, LGBT, n'est-ce pas? Ofèt, òganizasyon an se òganizasyon Kouraj, ki se yon òganizasyon de dwa imen. Men nou gen yon patikilarite nan defann dwa moun LGBTI yo. Men kisa ke. Jis avan, kisa ki LGBT an? Ofèt, LGBTI se yon ansanm dantite, e se, ofèt, se yon sig ki konstitiye, se yon sig ki regwoupe yon ansanm dantite ki konstitiye la kominote LGBTI. Anndan kominote sa a, ou jwenn sig lan ki defini kòm lesbyèn, gay, biseksyèl, trans e entèsèks. Men depi ki lè e òganizasyon sa i egziste menm? E poukisa ke nou li an Ayiti menm? Ki bi li menm egzakteman? Anfèt, Kouraj egziste depi desanm 2011 e misyon nou se fè pledwaye pou ke yon jou tankou jodi an, dwa moun rive respekte san distenksyon okenn. Ok, men ou se yon trans, n'est-ce pas? Exactement. E ou menm, Jean Michael, se ou se yon kisa? Mwen menm se yon omoseksyèl sisjanr. Èske ou ka fè diferans pou nou ant yon sisjanr avèk yon trans? Wi, m pral pale nou de sa ki rele idantite de janr. Idantite de janr lan se kòman moun wè tèt li. Ki diferan de oryantasyon seksyèl la ki se kiyès ou renmen. Ok. Oryantasyon seksyèl la li ka oryante se swa vè le menm sèks, swa vè lè de sèks oubyen swa vè le sèks opoze. Tandiske idantite de janr lan se fason mwen wè tèt mwen. Èske mwen wè tèt mwen tankou se gason? Èske mwen wè tèt mwen tankou se fi? Èske mwen wè tèt mwen tankou tou de oubyen m pa wè tèt mwen tankou youn nan yo? Daprè ou? Donk mwen menm se yon sisjanr, lè w pale sisjanr lan se pou se moun ki lè w fèt, sèks yo te, jan yo te atribiye w a la nesans lan, se li menm ou ye. Sa vle di m fèt, yo di m se ti gason, e efektivman m grandi m wè tèt mwen tankou se gason. Men depi ki lè ou konnen ke ou son sisjanr menm? Depi nan ki laj? Bon, idantite de janr lan ki kontrè a oryantasyon seksyèl la, se yon bagay moun konnen depi vè lè 5, 6 an. Syantifikman palan, moun konnen ki idantite de janr ou vè lè 5, 6 an. Oryantasyon seksyèl la, ou konnen l a ladolesans. Se lè moun nan kòmanse gen lè premyè pilsyon seksyèl. Men idantite de janr la, ou konnen l depi lè w timoun. Men èske ou pa t rankontre okenn difikilte pa rapò ansanm avèk paran w? Paske lè paran w vin gade li wè se yon ti gason ke w ye, li fè yon ti gason, pa kont, ou vin devlope yon lòt bagay. Kisa paran w te di? M devlope yon lòt bagay. Tankou ou vin santi ke ou nan kò ke w ye a, tankou ou vin wè ke se mal ke w renmen. Ou se yon mal, men ou renmen mal. Men lè paran w te vin konnen sa, kijan ke li menm li te akeyi sa? Bon, m ka di an Ayiti se pa yon bagay ki janm fasil, paske se pa vrèman gen, menm pou lè eteroseksyèl pa vrèman gen yon edikasyon seksyèl ki fèt. E m soti nan yon fanmi ki trè relijyez, trè kretyèn, donk se pa janm yon bagay ki evidan. Sa ke paran m Sa ke m apresye kay paran m, se ke yo toujou respekte libète granmoun ke chak moun genyen. Ok. Ok, ou di ke ou sòti nan yon fanmi relijye, n'est-ce pas? Donk, nou konnen ke legliz katolik li pa fin dakò avèk, paske dènyèman, yo sòti yon komike. Se pa sèlman legliz katolik. Non, se legliz katolik dènyèman. Se pa sèlman legliz katolik, legliz pwotestan yo tou, yo menm tou. Ki pa toutafè dakò avèk nouvo dekrè ke prezidan Jovenel Moïse legalize an. Donk, sa nou panse de sa? Du fait que legliz katolik pa dakò? Wi. Donk, anfèt, li poko legalize l non, dekrè a. Se yon bagay ki an kou. Wi. Donk, kisa nou panse? Paske nou konnen legliz katolik li pa fin dakò avèk sa. Donk, sa nou panse? Bon, m panse ke m pa fè tak o tak avèk legliz, m p ap atake legliz, men m panse ke konstitisyon an te klè. Li di ke tout sitwayen gen dwa pou yo ka fè, egzèse relijyon ke yo vle, gen apatenans a yo. E m kwè ke konstitisyon an di tou, se atik 30.1 ki di ke ankenn moun pa sipoze ap fòse yon lòt moun pran kwayans yo. Donk, m panse ke pa dakò a sa, se pou les personnes qui sont chrétiens. Donk, selon si w kretyen ou pa, sa pral di kisa ou kwè ak kisa ou pa kwè ladan l. Men tout moun pa kretyen. E peyi a reji pa yon konstitisyon e non pa Labib. Men e ou menm, Ereta, depi ki lè ou konnen ke ou se yon trans menm? Paske ou fèt nan yon kò mal, pa vre? Anfèt, mwen potko gen tèm pou m te defini ke mwen se yon trans, men mwen te toujou konnen ke m tifi depi 6, 7 an. Ok. Paske m te toujou konprann ke gen yon diferans ant mwen menm ansanm avèk lòt frè mwen yo, piske nou fèt nan yon menm kò. Men se sitou nan ce que nou prefere, nan zanmi ke n ap fè, tou sa. Sètadi, m te gentan konprann diferans lan la. E m ap raple m lè m te pli jèn, sètadi, m te gentan konnen wòl maskilen an pa t wòl pa m. Paske sa te toujou deranje m, nou pa san savwa nan tradisyon nou ke lè nou timoun, nou konn ap fè jwèt manman, papa. Sètadi, m te toujou wè m nan wòl feminen. Si w te swete fè m fache, se di w ap ban m jwe wòl papa oubyen wòl frè. Paske m pa t janm wè m nan wòl maskilen, m te toujou wè tèt mwen kòm tifi. A un tel point, pandan m ap grandi, m te toujou espere ap gen yon chanjman, e yon chanjman pou kò. Ok, men kesyon an prèske pou menm sa ke m te poze l la, men lè ke ou vin konnen, paran ou vin wè ke li wè ke li fè yon ti gason, pa kont li wè tanperaman l, tout fason jan ke li aji, li wè s on fi. Kijan ke paran ou te anbrase sa? Se kòm Michaël sot di l la, mwen menm tou mwen fèt nan yon fanmi relijyez. Sètadi, si nou pa san savwa ki diskou ki ap pwone atravè lè prèch, tou sa. Sètadi, e nou konsyan ke la relijyon an swa, sitou la relijyon kretyèn, li genyen yon liv ki reji yon ansanm de prensip, kote ke yo konsidere sa kòm de labominasyon. E sètadi, se pa kèlke choz ke paran m te pran a bra ouvè, vrèman, puiske se kòm si yo wè m prale a lankont de prensip relijye. Men, sa m te toujou apresye, se pa le fèt ke paran m se de paran ki trè responsab. Menm aprè yo te okouran de oryantasyon seksyèl mwen ak idantite de janr mwen, yo te still toujou pran responsablite yo. Tankou, m te toujou lekòl, lekòl mwen te toujou peye, e yo te toujou ebèje mwen jiskaske m rive nan laj pou m te pran libète granmoun mwen. Men, e, au vu de papye idantite, e m sè sur ke idantite ke w genyen an se sou non maskilen, pa vre? Exactement. Men se tankou si w ale nan yon, m ka di, w al labank, oubyen w al fè kèk tranzaksyon. Kijan ke ou menm, paske lè m ap gade la, ou nòmal tankou s on fi, nòmalman. Èske ou pa gen du mal? Ok. Dezole, dezole, dezole. Èske, non, pa rapò ansanm avèk kat idantite w, èske ou pa gen du mal pou lè w ale pou yo fè idantite pou ou, kijan ke yo akeyi sa, kijan ke ou fè rekonèt ke se ou menm ki sou kat la menm? Egzakteman. E se pa sèlman labank, nan divès enstitisyon m konn ale, sa souvan rive konstitiye yon grav pwoblèm. Paske sètèn fwa, se pa paske moun nan pa anvi ba w sèvis, men se pa le fèt ke moun ke ou ye an tèm didantite de janr, se pa li ki parèt kòm aparans. E mwen souvan, lè mwen, dans un premier temps, m te konn ale labank, lè m fin andose chèk la mwen bay li, yo te konn panse ke se petèt yon lòt pyès m ap itilize, ki pa pyès pa m. sa toujou mete m nan yon sitiyasyon pou m ap eksplike ke je suis une femme trans e eksplike moun yo kisa ki trans la. Bon, erezman, m souvan jwenn gen de moun ki konpreyansif, byen ke fò souvan yo rele direktè oubyen direktris bank lan, men yo ban m sèvis. Men se pa toujou fasil, kòmsi lè m fenk parèt, pou m parèt pou m bay pyès mwen, pou m jwenn sèvis lan jan m te swete l lan. Ok. Bon, e m panse la mwen m antre nan seri kesyon an pou m ka poze nou de ti kesyon, paske mwen m panse m p ap twò dire. E pandan ke nou te touche aspè relijye a talè a, nou tou lè de nou sòti dan de fanmi relijyez pa rapò avèk kijan e paran nou li menm li te anbrase oryantasyon nou, e ou se trans, epi ou omoseksyèl, vwala. Donk nou chak nou gen oryantasyon pa nou. Men pandan ke nou gen oryantasyon seksyèl nou, ki oryantasyon relijyez nou? Èske nou neutre, pwotestan, katolik, tout sa? Èske nou kwè nan Labib? M renmen kesyon an. E bon, sa fè m plezi aske w vini sou li. Paske byen ke m konnen souvan gen de moun ki pa rive konprann ke menm an etan omoseksyèl, trans, biseksyèl, lesbyèn, ou kapab gen yon apatenans a yon relijyon. E si n ap pran an egzanp ke menm konstitisyon an li ba w sa kòm garanti. Men nou remake tou ke e nòm yo, abitid yo, sètèn fwa yo prime e sou lwa yo. Malgre konstitisyon an ba nou sa kòm garanti, men souvan ou jwenn yon sòt de rejè anndan legliz, se kòmsi si w apateni a kominote sa a, ou pa genyen dwa pou gon fwa relijyez. Sètadi, nou genyen divès moun anndan kominote a ki pataje menm fwa relijyez, men ki pa rive eksprime l paske legliz an swa pa resevwa la kominote LGBTI du moment ke w asime moun ke w ye a. Donk, e la, il s'agit d'une affaire de, kijan m te kapab di sa, mœurs, coutumes, et cetera. Exactement. Donk, e legliz se yon kontinite sosyal pa rapò avèk jan sosyete a li menm li ap mache, epi legliz li menm li ale nan menm alinye a. Donk, e konstitisyon an, li ba nou dwa sa, lè se yon pastè k ap pale, li gen Bib la kòm apui, li gen Bib la kòm referans, yon jiris k ap pale, li gen konstitisyon an kòm referans. Donk, m panse ke jounen jodi a, èske nou kapab di pèp ayisyen an, li prè pou li anbrase yon tèl inisyativ ke nou menm, nan sektè pa nou, LGBT, k ap goumen pou nou mete sou pye? Èske, kòm m te kab di, sur le plan sociologique, ki etid nou fè deja sou pèp la? Mwen panse ke tout Ayisyen ak tout Ayisyèn reve wè Ayiti chanje. E si gen youn nan bagay ansyen prezidan nou te konn renmen di, regrete de memwa, Charlot Jeudi, e se ke tolerans ak respè se baz avansman tout sosyete. E pa gen sosyete san divèsite. E sètèn fwa, nou fini pa konprann ke e lè yon moun inyore yon bagay, li vin pè l. E pè sa kapab mennen moun sa vè la haine. E tout sa w rayi, ou kapab vin vyolan anvè l. Ou konprann? Se poutèt sa nou menm nou ale nan lojik pou nou fè edikasyon e eksplike egzakteman kisa ki oryantasyon seksyèl la, kisa ki idantite de genre la. Èske pèp ayisyen prè ou pa? Èske se yn kesyon de èske yo prè ou pa? M pa t kwè ke lè pou Jean Jacques Dessalines te batay pou libète 1804, yo te mande lòt esklav yo èske yo te prè ou pa. Donk, prè a gon aspè nivo ladan l, dimansyon, etsetera. Donk, pou w prè, fò w kapab asime dimansyon moun ki anfas ou a, ki travay psikolojik ke w fè pou li deja. Men nou pa nan yon takotak, byen okontrè, nou nan yon demach denklizyon, nou nan yon demach de kolaborasyon, e se sa k fè talè a, bon, m te mansyone Kouraj se yon enstitisyon dwa imen, men m pa t bay domèn daktivite nou, nou fè pledwaye, nou nan domèn sante, nou. nou fè rezotaj, nou nan mobilizasyon kominotè. Tou sa se de estrateji nou itilize pou nou rive fè popilasyon an konprann ke nou sòm la, nou pa vini pou nou deranje, byen okontrè, nou te toujou la, nou la e n ap toujou la. Men m panse ke avèk tolerans youn lòt, e n ap rive gon on sosyete ki ap avanse. Ok, men m sonje ke èske w ap viv an koup? Egzakteman. E ki premye eksperyans ou an amou? M ta renmen konnen sa. Bon. Paske ou konnen nan vi a toujou gon premye fwa. Èske premye fwa lè w te fè l la, paske ou di m se depi lè w te tou piti, ou te santi ou devlope pati feminin nan lakay ou. Donk èske premye fwa a se te avèk yon mal oubyen se te avèk yon femèl? E si gen youn nan bagay ke m wè lakay mwen e m jije kòm yon opòtinite, e petèt kòm yon chans tou, se pa le fèt ke m te gentan asime moun ke m te ye a de trè to. E non sèlman m te gentan konprann moun ke m ye a, mwen te asime l tou. J'ai jamais eu de relation avec des femmes, parce que je ne suis pas lesbienne. E m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk fi, bien au contraire, je suis féministe, je les adore, men an tèm d'attirance, non. An tèm d'attirance, m pa, c'est comme on te demande d'être avec une femme. Ok, men kisa ke ou panse? C'est-à-dire, tu n'es pas attiré e ou pa wè w ansanm avèk yon fanm jis paske ou pa atire. Se tou kòm pou mwen menm tou, m pa wè m avèk yon fi paske m pa atire pa fi. Ok, men kisa ke ou panse de maryaj pou tous lan? E m pa konnen si kòlèg mwen swete elabore sou sa. Wi. Kesyon e pou nou de li ye. M te swete elabore depi talè a sou sa James te di a. Ok. M pa t gen chans lan, m pa konn si m ka fè yon ti bagay. Wi, pa gen pwoblèm. M te vle di ke nou pa mande popilasyon ayisyèn nan pou yo anbrase LGBT a tankou se yon enpozisyon n ap fè. Ok. De tout fason, moun pa konn vin LGBT, si w LGBT ou fèt konsa. Exactement. E ke moun nan yo bat ou, ke yo tiye w, eksetera, nenpòt sa k ka rive, w ap rete jan w te ye a. Men èske yo agrese nou? Nou konn jwenn agresyon? Byen si, se yon bagay ki fèt, jan Itera te di sa, lè moun pa konnen yon bagay, se yon bagay yo vin pè l, e pè la, byen souvan, li konn mennen a de vyolans fizik oubyen vèbal. Wi, gen de agresyon ki fèt. Men m vle di ke popilasyon ayisyèn nan, m panse ke petèt avan, m te ka pale de pa pare, paske avan, moun yo pa t vrèman, pa t gen anpil moun ki te afime yo. Men si n ap gade jodi a, e se pa sèlman nan sektè LGBT, nan tout bagay ki gen rapò a dwa imen, nou wè ke tout gwoup k ap defann moun yo vrèman asime yo. Jan nou te wè yo te di sa lè le 8 mas, 17 me, te gen yon bagay ki t ap fèt sou entènèt la, entènasyonal la, moun t ap di konsa, nous sommes la génération égalité. Mentnan, si n ap swiv, nou wè ke jèn omoseksyèl yo gen plis tandans asime yo. Tankou menm jan mwen menm m konnen ke nan tan m te toujou konnen ke m atire pa gason, men m te nan yon pèpetyèl lit, m te di kòman m ka fè pou m kache sa, si m ap fè menaj fi. Men gen pa, men la mentnan, pifò jèn yo, yo di yo omoseksyèl, se konsa m fèt, asime. Paran w vle, ou vle, ou pa vle, ou pa vle. Menm les femmes aussi, elles se battent pour l'égalité de sexe, de genre, menm jan avèk manman nou, grann nou, ka di, a, m konnen se fi m ye, m pa egal a gason, men non. N ap wè jèn tifi a jodi a, li di pa nan bagay konsa, li tou egal a gason, se fini. Paske l se moun. Jisteman, donk, nou pa nan yon lojik de pare ankò. Ou pa pare pou yon bagay ki pa la. Men nous sommes là. Nous avons toujours été là et nous serons toujours là. Donk, pa gen mwayen pou pa pare ankò. Ok, Darly, ou te konn gen yon kesyon, wi? Non, m te mande èske li sibi agresyon. Ah, ok. Li konn jwenn agresyon. Ou t ap pale de kisa l panse de maryaj pou tous lan. Ah, ok. Ok, se sa. Bon, m panse ke an Ayiti, jan enpòtans m wè yo ba maryaj, semèn sa yo pale de maryaj anpil, se pa vrèman la reyalite. Exactement. Paske nou p ap bay tèt nou manti, nou te lekòl, eksetera. Konbyen timoun ki te nan menm klas ansanm avè nou ki te gen paran yo ki marye, ki te fè dan de maryaj? Jiska mentnan. Mwen menm, j'ai eu de la chance, m konsidere ke se yon chans ke m te fèt, ke manman ak papa m te marye. Ok. Men se pa yon chans ke tout moun genyen, donk. Men ou pa ta renmen, ou pa ta renmen fonde yon fwaye e pou genyen pitit ladan. M konnen, je connais des personnes qui ont 20 ans, 30 ans, 40 ans de vie commune. Exactement. Se ki kantite koup etewoseksyèl ki gen plis de 15, 20 ans depi y ap viv ansanm san ke yo pa marye? E se ki kantite koup de omoseksyèl k ap viv nan menm kantite tan sa yo tou ki pa marye? Sètadi nou pa vin enpoze le mariage pour tous. Nou sèlman mande pou nou viv san ke yo pa oblije ap diskrimine nou oubyen estigmatize nou. Paske omoseksyèl yo te toujou la, Yo la e y ap toujou la. Se pa kòmsi pou ta di se yon bagay ou ka derasine. Paske se yn oryantasyon seksyèl, menm jan w wè, bon, m souvan konstate, youn nan krent ki konn konstitiye lakay anpil moun, se lè y ap mande w si yo rive tolere omoseksyalite, e se kòmsi yo santi tout moun ap vin omoseksyèl, bon, an bon kreyòl, tout gason ap vin masisi, tout fanm ap vin madivin. Non, se pa vre. Omoseksyalite se yon oryantasyon seksyèl. Menm jan w ap wè se pa yon bagay ou ka derasine pou di menm si w ta tiye tout omoseksyèl y ap sispann viv. Manti. Ap toujou gen des omoseksyèl k ap fèt, tou kòm ap toujou genyen des etewoseksyèl k ap fèt. Se sa la divèsite. Se jis anndan oryantasyon seksyèl la, gen tout yon panopli ki se letewoseksyalite, la biseksyalite, lomoseksyalite e la seksyalite. E oryantasyon seksyèl p ap janm sispann divèsifye. Paske se l ap toujou rete tout yon panopli. Petèt nan nòm sosyo yo, yo etabli l kòm nòm prensipal, men oryantasyon seksyèl p ap janm sispann divèsifye. Sètadi, tank moun ap fèt, ap toujou gen omoseksyèl, tank moun ap fèt tou, ap toujou gen etewoseksyèl. La race humaine p ap mouri akoz de l'homosexualité. Men kisa ke nou bezwen, kisa ke n ap mande, sitou pou gouvènman, sitou pou moun k ap tande nou la, k ap gade nou la, e sitou pou popilasyon an? Men, jan m te di l talè a, m panse ke tolerans ak respè se baz avansman tout sosyete. E jan Charlot te renmen di l, se pa ke n ap chèche enpoze oubyen n ap chèche konn kiyès ki dakò ou pa, moun nan ka toujou genyen opinyon l, men li pa oblije ekspoze l pou l rive deranje yon lòt. Si n ap pran, e tankou kesyon sot poze talè a, nonbre fwa, nonbrez fwa nou sibi de diskriminasyon, ou konn wè, moun nan konn menm rive bliye sa k rele etik pwofesyonèl la. Li la pou l ba w yon sèvis, fò w al chèche l. Poutèt ou fè pati de kominote LGBTI an, w asime w, li tou prèt pou l pa ba w sèvis la ankò. Men m panse ke avan byen menm, je suis accompagnatrice psychosociale, sètadi menm nan kesyon lè nou fè tès depistaj, lè tès la reyaji, nou konn akonpanye moun nan nan yon sit e pou l al konfime tès sa a, pou l ka konnen ki tip de viris li gen nan san l. Sètadi, èske se le VIH ou èske se yon lòt IST? Wi, nou konn sibi de diskriminasyon. Sitou lè transjan. Paske lomoseksyalite kèlke pa, se pa yon bagay ki two vizib. Paske anpi, bon, fò souvan, malerezman, pou la sosyete, yo souvan pran lè pèsòn efemine se yo ki omoseksyèl pandan se tan ki pa vrè. Se ki kantite gason ki trè maskilen epi ki gen yon santiman k ale dirèkteman vè lè pèsòn de menm sèks. Sètadi, anpil fwa, moun ou wè ki plizoumwen efemine yo, yo konn al chèche de sèvis, yo pa rive jwenn li pa rapò ak oryantasyon seksyèl yo. E sa ki konn pire la, se ke moun nan konn bliye si l se yon pwofesyonèl, li dwe bay tèl sèvis, li toujou gen tandans a di w, se swa l di w men sa sosyete a di, petèt si w te gen pou te mouri, w t ap mouri, san ke w pa gentan jwenn sèvis la. Se sa yo n ap mande. Sètadi, nou pa mande pou moun nan, lè w wè yon masisi, yon madivin, pou w oblije ap di l ti cheri, ti doudou, non. Si w santi moun nan pa ka zanmi w, ou pa oblije fòse yon zanmitay ansanm avè l. Men antank imen, avan byen menm yo te rekonèt èt la kòm omoseksyèl, avan byen menm yo te rekonèt li kòm yon trans, depi lè l fèt, yo di, a, sa s on sitwayen. E m panse ke nou gen yon konstitisyon ki garanti, ki garanti sekirite, libète tout sitwayen ak sitwayèn li genyen san distenksyon okin, pe enpòt li te etewoseksyèl, pe enpòt li te omoseksyèl, pe enpòt li te biseksyèl. Sètadi, sa nou mande, nou pa mande pou, kòman m ta kapab eksplike l pi byen, nou jis mande pou yo sispann diskrimine. Nou jis mande pou nou jwenn sèvis menm jan ak tout lòt sitwayen, ak tout lòt sitwayèn. Men e konsènan de chanjman, m pa konnen ke èske w ap mande tou chanjman konsènan de idantite tou, paske si ke w te fèt mal, tout papye w se mal li ye, vin gen yon pwoblèm la kounya la. M renmen kesyon an ankò. E egzakteman, antanke sitwayen, se pa ke kòmsi n ap enpoze l, men si n ap eseye rantre, se kòm si m ap eseye pran egzanp de ou, Samantha, si w pèmèt mwen, e ou leve yon bon maten, ou fèt de sèks femèl epi w santi w fanm, men w leve yon bon maten, ou jwenn yon gwoup k ap enpoze w pou gen yon konpòteman maskilen. Ou p ap santi w deranje paske se pa la nòm, non. W ap santi w deranje paske se pa ton identité. Sètadi, sa w santi w ye a, fanm ou santi ke w ye a, moun ou santi w ke w ye a, yo enpoze w pou konpòte w de manyè kontrè. Sètadi, nou jis vle viv moun ke nou ye a. Sètadi, si mwen fèt nan yon sèks ki pa atribye avèk se ke idantite m ban mwen, li t ap toujou parèt lojik. Sa se, nou te nan yon diskisyon talè a, mwen menm ansanm avèk kòlèg mwen, sou fason nou t ap eksplike la biologie de l'homosexualité et de la transidentité aussi. Anpil fwa lè timoun nan fèt, e ou konn wè, timoun nan depi nan vant manman l, li gen dwa fèt de sèks mal, epi nan konstitisyon sèvo li, lè sèvo li ap konstitiye, li gen yon sèvo mal. Nou pa san savwa ke les cerveaux mâles et les cerveaux femelles, yo pa menm. Sètadi, men sa konn rive tou, timoun nan ka fèt de sèks mal, men sèvo ki devlope lakay li se yon sèvo femèl. Men èske w gentan fè chanjman de sèks menm? Non, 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 non. E se sèvo a ki kominike tout enfòmasyon kò a kò. Sètadi, moun ou wè ki rive mete l an ekspresyon, se sa sèvo l ba li. Ou mèt kale l, ou tiye l, ou mete l nan prizon, ou ekskli l, li p ap janm sispann moun ke l ye a. Petèt li gen dwa pral eseye konfòme l, li pral eseye konpòte l jan w ap mande l lan, e fò souvan sa yo mennen a de swisid. Se se jan de konpòteman sa yo n ap mande ki pou chanje, n ap mande ki pou evite, pou nou pa, paske nou estime nou pèdi twòp moun nan kominote a nan sans sa a. Ok, kesyon m nan se kisa ki omofobi an e ki enpak li genyen sou kominote LGBT an? E m ap kòmanse, m ap pase kòlèg mwen kòn nan pou li elabore. Kisa ki omofobi an? Omofobi an, dayè, si w ap pran mo a nan sans li, omo ki vle di de même, epi fobi ki vle di pè. Ou wè sa m di w lan? Se la peur des homos. Men pè sa a, ki sa l ye? Li konn souvan vini pa rapò ak yon mank de fòmasyon, yon mank de konesans sur la communauté. Men afòt ke w pè bagay la, li konn vin rann ou rayi l. E rayisman sa ka vin manifeste sou fòm de vyolans. Sètadi, yon bagay ou rayi, ou pè, se lojik, li pral parèt pou vyolan anvè l, paske w pa konnen. Paske tout sa ki evoke lapè lakay ou, l deranje w. E depi l deranje w, w ap rayi l. Paske tout moun ta renmen gen yon pè despri, di moman ke l deranje m, m ap rayi l. Men podyab, m rive rayi bagay sa san ke m pa konn kisa l ye. Afòt ke m rayi l, m vin vyolan anvè bagay sa. E vyolans la l manifeste sou divès fòm. Sètadi, omofobi s on pè, pou nou menm li manifeste nan diferant fason, kòm de, sou fòm de rejè, sou fòm de diskriminasyon, sou fòm d'eksklizyon, e enpak li fè sou kominote a, se kòm li vin rann yon ekip ak yon pakèt moun anndan kominote a vin otodiskrimine tèt yo, yo vin ap afiche des attitudes et de comportements inférieurs, paske si w ap jwenn petèt yon paran oubyen yon manman, pa le fèt ke timoun li omoseksyèl k ap fè l konprann ke l pa janm anyen, sa li enkane nan lespri timoun nan ke l p ap janm anyen paske se manman l ki di l li p ap anyen. On moun ki swadizan gen otorite sou li, ki genyen pouvwa sou li, epi k ap pwononse oubyen pwofetize sou li ke l p ap janm anyen sou baz oryantasyon seksyèl li. Sa yo fè de chòk. E fason l konn manifeste konn mennen jis, enpak li konn fè konn mennen jisko swisid. Ok. Se sa. Bon, e nou konnen mwen menm yon ti jan, yon ti jan de kote, de kote, de kote. Donk mwen menm chak lè m ap vin avèk seri kesyon pa m yo, m panse ke se de kesyon ke menm moun ki nan piblik la yo ta renmen poze, mwen menm m deja sou plato a, ban m fasilite yo travay la. Paske talè a la, nou te nan pati sante, nou t ap pale de sante, kouraj, li travay nan domèn sante, etsetera. Paske lè w antre nan sante egzakteman, ou tou, li tou vle di sa l vle di a, ou wè kote n ye a, n ap pale de lopital, bagay sa yo. E pwosesis trans la, kòman l ye? Tankou, èske ou menm nan ki faz ou ye? Èske ou nan faz tèminal? Èske kòmsi la, m vle pale, èske ou gen bouboun, nan bon kreyòl la, ou dimwens gigit? Ou konprann? Donk se sa a m vin montre, paske y ap gade w la atravè televizyon an, YouTube, y ap wè gen sen, y ap wè gen cheve, karikati w lan li feminen totalman. Donk la, an bon kreyòl la, èske sa m di a ou posede youn nan yo? Kòman pwosesis ovilasyon an ye bò kote pa w? Èske li mansyèl? Ou konprann sa m di w la? Paske feminen an, se atribisyon sa l genyen. Ou konprann? Si w fanm, fò w kapab fòme, e fò w kapab gen chouchoun. Èske w konprann sa m di w la? Paske se sa ki defini fanm reyèlman nan sosyete a. Pèmèt mwen fè diferans pou ou ant fanm ak on femèl. Ok, ok, ok. On fanm pa oblije femèl e on femèl pa t oblije fanm. Ce qui explique que, kilè yon moun femèl? Yon moun femèl, lè l fèt de nesans, li genyen tout ògàn ki atribye li. Men èske, avan tou, avan w avanse pi lwen, èske definisyon sa a, li, kijan li, kijan m te kapab di sa, se yon definisyon inivèsèl li ye? Egzakteman, ou kapab verifye l pandan m ap pale ansanm avèk ou la. Sètadi, yon femèl, se li, se moun ki gen ògàn ki atribye ak sa, kòm le vajen, les seins, etc., et les hormones telles que le progestérone et l'estrogène. Sa lè l femèl. Sa se yon ansanm dògàn ki konstitiye yon moun ki femèl. Ki femèl. Vwala. Ki diferan de yon fanm. Yon fanm ka pa yon femèl. Yon fanm ka pa yon femèl, tout kòm mwa. Ok. Donk ki lè w fanm? Ou fanm, se lè idantite w fè w konnen ke w se fanm. Kòman m eksplike sa? Sètadi, nou fèt nan dans de normes sociaux ki di men, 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 men tèl bagay. Egzanp, depi yon timoun fèt, ou konn wè, e vwazen, vwazin toujou gen tandans mande paran timoun sa a, kisa w fè? E yo tou atribye jan lan a timoun nan pa rapò ak sèks li, men ki pa toujou le ka. W ap wè si timoun nan fèt de sèks mal, paran l ap toujou gen tandans pou l di ke l fè yon ti gason. Men èske reyèlman w fè yon ti gason? Se petèt sa manman m te di pou mwen lè m te fèk fèt. Ok, se au fil du temps l ap konnen reyèlman si s on gason. Paske sa ki vizib lan, se le sèks. Ou ka defini l pou di timoun nan l de sèks mal. Men an grandisan, se à la personne de se définir, pou l di w kouman l santi l, èske idantite de genre li genyen an se yon idantite ki konpatib ak sèks li, oubyen èske gen yon enkonpatibilite antre sèks li ak genre li. Men konsènan de koup w ap pran, èske moun ke w pran, gason ke w pran, èske se yon omo ke l ye oubyen se yon etero ke l ye? Bon, mwen menm pratikman j'adore les gynésexuels. M souvan genyen rapò m yo ansanm avèk jineseksyèl. E une personne gynésexuelle, c'est une personne qui est attirée par la féminité. Sètadi, peu importe kote feminite sa ye, li la. Sètadi, li kapab atire pa ou menm antanke fanm femèl, li kapab atire pa mwen menm antanke fanm trans. Antanke fanm mal. Mal, egzakteman. Ok, pa gen pwoblèm. Paske se, fòk nou mete mo yo jan yo ye a, paske nou menm n ap pale pou yon piblik. Non. Fòk piblik la li konprann nou san kas tèt. E m renmen jan ou entèveni sou li an. Si m t ap di l nan l'autre sens, m te gen dwa di, yon jineseksyèl, li kapab atire pa yon fanm cisgenre, kòm Samantha, ou pa yon fanm transgenre, tankou m. Ok, ok. Men fòk feminite an la pou li atire. Men konsènan de kòpilans e yon trans, èske se de konprime ke ou bwè ki pou pouse tout òmòn yo, pou bagay yo devlope, ou di mwens ke se de operasyon ke w fè, m ta renmen konnen. Kesyon an li dirèkteman pou mwen oubyen li pou tout lè trans? Non, pou tout trans yo, kòm ou la, ou oblije reponn pou yo. E pa vre? Ebyen, ok, piblik la ta renmen konnen. M ap reponn. Ok. E genyen egzakteman pou deja dan la transidantite, on a trois différents types. on a les trans morales, et on a les trans hormonés, et on a les transsexuels. Sètadi, trans nou konsidere kòm trans moral yo, e an bon kreyòl, se timoun ki fèt nan yon kò, men li santi kò sa se pa kò l. Se pa kò l, ok. Sètadi, moralman, vwala, moralman, li wè ke se yon tifi, pa kont kò a montre ke se yon ti gason. E li pa sèlman pou les mâles, genyen des trans, gen des hommes trans osi. Kòmsi genyen de timoun ki konn fèt de sèks femèl, men yo santi yo gason nan lespri yo. Sètadi, m pa vle kòmsi lè n ap pale de trans, non, li tou lè de, nou sèlman wè l kòm pou les femmes. Non, tou lè de, genyen des hommes trans tou. Donk, an palan de nesans, talè, e James, li poko fin reponn, li poko fini. E trans òmone yo, se souvan trans moral sa yo, ki vle ale pi lwen ansanm avèk tranzisyon yo, epi ki kòmanse pran des hormones ki pral pèmèt ke yo vin devlope, yo vin genyen aparans ke yo te swete genyen an. Sètadi, atravè des hormones naturelles, ou kapab vin genyen sen w ki devlope si w te de sèks mal, tou kòm ou gen dwa vin fè ablasyon des seins ki vin rann ou gen yon fizik ke w te swete. Men pati sèks, e tankou gigit, bouboun nan, bagay sa yo, se, li pa chanje a lèd de òmòn sa yo w ap pran? Pou les trans hormonés, non. Men pou les transsexuels, fòk ou opere pou rive transseksyèl. Sètadi, nan twazyèm pati an pou rive transseksyèl, ou oblije sibi yon operasyon ki ap fè chanjman de sèks la, swa de mal a femèl ou de femèl a mal. Men èske w panse, daprè ou menm, èske w panse moun sa gen bon ti sansasyon lè li fin chanje ti bagay li an bouboun? Exactement, on a toute une tankou ti sansasyon. On a tout, on a une grande Jan lè bagay la ap antre anndan nou, nou gon ti sansasyon. On a une grande quantité de trans e se sèlman e se pa sèlman, se pa sèlman an Ayiti. Men se ke mwen menm m pa fin twò apresye, m pa twò renmen kòmsi lè yo wè yon pèsòn trans, yo tou wè l nan yon zafè fè bagay. Yo tou wè l kòmsi. Non, pa fè bagay non, m konnen bagay la se, m ka di se yon bezwen li ye, kò a bezwen l. Je sais, je sais. Ou konprann? E se sa k fè m pa vle yo rezime nou ak sa. Et c'est aussi quelque chose tout à fait naturel. En parlant de sexualité, il y a aussi le sexe qui est toujours présent. Je comprends, men m pa swete yo rezime Ok, se sa sèlman, dakò. Exactement. James. Ouais, voilà. E mwen menm m vle pase avèk de kesyon sa yo, si toutfwa ke gen yon pwolongasyon, m pa konnen. Donk mwen menm m te vle mande, èske omoseksyalite a se yon maladi ou dimwens yon defòmasyon? Est-ce que l'homosexualité c'est une maladie ou une déformation? Se petèt la première question. Epi m te vle di. Èske nou ka pran kesyon l'un après l'autre? Ou pa gen pwoblèm, ale ou mèt. Jiska prezan tu peux continuer. Allez, voilà. Ok. Non, l'homosexualité n'est pas une maladie. Est-ce que c'est une déformation? Non plus. Paske l'homosexualité, li retrouve dans plus de 1500 espèces. Et c'est juste une orientation sexuelle, comme je l'avais dit tout à l'heure. Jan n te di sa, tankou n gen liv de Jacques Balthazar, La biologie de l'homosexualité. Li gen anpil lòt ankò, men se liv sa, vu que se li m itilize plis avè l, non sa m pi familye. Donk, se pa yon deba. Non, je sais, mais voilà, je t'apporte une réponse. On dit toujours que la connaissance est livresque par rapport à tout sa ke w konnen, ou puize du livre. M panse, men de nos jours, nou gen yon pakèt otè ki gen oryantasyon pèsonèl yo, e yo ekri atravè oryantasyon pèsonèl yo pa rapò avèk sa yo enspire. Donk, se sa k fè ke m pa twò renmen lè m ap fè deba avèk yon moun pou oryante m vè le liv, tout anpil fwa tou, anpil fwa tou, yo ekri atravè les réalités des personnes, se pa menm sosyo non. E bon, ki son reyalite sosyal kanmenm. Yo ekri, se kòm mwen konn genyen des étudiants ki bezwen fè de mémoire pa rapò ak sitiyasyon kominote LGBTI an. Yo vin vè kominote a. Sètadi, yo ekri, men enfòmasyon yo vini de kominote a. Sètadi, anpil fwa liv ou wè ki ekri yo, se sa nou santi, sa n ap viv, ki nou di, ki reflete reyalite a. Donk, e la, ou konnen nou nan mikwo, nan lè sa gen anpil timoun k ap tande nou, se sa k fè ke lè n ap poze yon kesyon, nou fè yon jan nou makiye kesyon, nou mete plis filtè nan kesyon an pou kesyon an parèt bèl, paske an Ayiti, depi w pale franse, ou se yon bèl moun, ou byen kanpe paske se franse w ap pale. Comment est toujours votre exercice sexuel, à savoir les positions ou du moins les voies de pénétration? Donk, sa ta vle di, lè nou nan egzèsis sa a, antanke trans, ki nan yon pwosesis ki poko fini, votre position, voilà. E èske se toujou du genre femelle, jan ke nou te di a se yon pozisyon femèl, paske lè femèl yo menm yo gon pozisyon ke n kapab di an komen. Yon pozisyon an komen, kouche sou do, ou konprann? Yon pozisyon. Non, e pa vre, sèlman sa. Nou pran tout pòz djent. C'est une position basique. Non, pa vin bay bagay sa konsa. Gen tout pòz kounya, ba yo pran level kounya. Se pa yon deba kanmenm. Non, m konnen, men ba yo pran level. C'est une position basique. E nan ansyen tan yo, lè nou t ap gade pou nou wè pa rapò avèk kijan lè blan, pa rapò avèk kijan lè blan yo menm yo te konn pwofite dè esklav nwa, se te toujou une position basique. Aucun commentaire là-dessus. Sa vle di ke li pa kouche tou dwat. Ok, pa gen pwoblèm. Donk Samantha li menm, atravè ti pimantasyon, ti piman ke n ap mete nan bagay yo, epi e les voies de pénétration. Ok. Voies de pénétration, est-ce que c'est toujours l'anus, voilà, quelque chose comme ça. Pour vous dire honnêtement, m panse ke kesyon sa li fè pati de entimite m e li pa obligatwa pou m reponn li. Non, c'est une éducation quand même, on est en train d'éduquer le public, si toutefois, non. James, sa se son chwa, sa se son chwa, James, li gen dwa pa vle reponn. Li pa obligatwa pou m reponn li, Wi, voilà. Men m gen dwa chwazi elabore sou diferan tip de pratik seksyèl ki genyen yo. Voilà. Plizoumwen ki ka. Paske m pa oblije reponn li de manyè pèsonèl, men m ka reponn li de manyè jeneral. Wi, jisteman pou oryante kèk moun k ap tande si toutfwa ta vle rejwenn kominote a. Lè w pale de pratik seksyèl, se kijan moun nan pratike lè li ap fè bagay. E genyen diferan tip, si m pral enonse kèlke ladan yo, ou jwenn pratik anal, ou jwenn pratik vajinal, ou jwenn pratik bikal ou oral, jan yo konn di an, ou jwenn anilengus, ou jwenn kinilengus, etsetera. Se tout yon panopli. Sètadi, m panse ke endepandamman de sèks moun nan, endepandamman de pratik seksyèl li swete itilize a, l ka pran pozisyon l vle. Li ka pran pozisyon l pi pito. Se pa sèlman gason non ki fè sèks nan anis. Fò w konn sa tou. Sa son pratik De nos jours, medam yo m wè yo trè renmen sa. E vre? Wi, sa m tande. Yon moun tou ki gen pratik anal pa oblije omoseksyèl pou sa. Vwala, e sa m bezwen eksplike James sa. Chaje koup etewoseksyèl ki genyen pratik anal. Kote ke fi an gen patenè li ki se gason an k ap penetre li nan anis li. Byen petèt se nan pratik sa l pran plezi, li fè l. Men pratik anal se pa yon pratik ki reji dirèkteman pou la kominote LGBTI. Se jis yon pratik seksyèl. E pou m onèt ansanm avè nou, gen de koup omoseksyèl ki pa itilize pratik anal tou. Sètadi, sa, bon, an bon kreyòl, sa pa vle di si w yon omoseksyèl pou gentan imajine, e pèmèt mwen di mo a lou jan l ye a, ke dèyè l fon, li, non, non, li pa ka benyen nan lanmè. Tout sa yo se stereyotip. Paske genyen des E vre, yo konn di sa, èske se vre? Lè moun nan fè sèks nan anis li, li pa ka benyen nan lanmè vre, m tande l ap koule. Èske se vre? Oubyen sa se e blag yo fè? Bon, m pa konnen, paske w konnen m poko fè sèks nan anis mwen. Ou pa oblije fè sèks nan anis ou. Se pa tankou se yon bagay ki fèmen ki pa janm ouvè. E wi, e. Non, paske yo toujou di anis lan, depi li ouvri, li pa menm jan ansanm avèk vajen an. Depi li pèfore, li tou pèfore nèt. Qui te l'a dit? Non. Se pa vre? Non, se pa vre. Ok. Ok. Non, menm jan avèk Etera, m pa renmen pale sou vi seksyèl mwen, m panse ke se prive, sa regade mwen menm avèk mennaj mwen. Nan yon premye tan, epi nan dezyèm tan. Mennaj ou an fi ou gason? Je suis homosexuel. Li son homosexuel, donk li di w se gason ke li renmen. C'est un homme qui aime les hommes. Quand même, je sais pas, c'est à lui de me dire. Non, mais j'ai dit ça. Wi, li te di. Depi lè m t ap prezante m nan. Ok, ok. E, bon, mezanmi, m estime ke moun sifizaman alèz avè yo, m ka pale de sa, men se yon bagay ki rete strikteman prive. E tou, m pa konnen, pa petèt edikasyon ke m genyen antanke Ayisyen, m pa panse ke pale de fè bagay se yon bagay m alèz pou m ka fè an piblik. Ok. Men non, m pa kapab. Non, sa se son chwa. Sa se son chwa. Sa se son chwa. Men fòk nou konsyan tou ke se yon kesyon ki trè tabou an Ayiti. Wi, kesyon de fè bagay. Menm pou les hétérosexuels, se pa osi fasil de parler de la sexualité. Paske ou ka konprann yon gason ki anvi penetre patenè li nan anis li, men ki genyen krentif. Bon, yon gason ki nan yon koup etewoseksyèl, ki anvi penetre patenè li, an palan de femèl la nan anis li, men pa krent Li p ap di l sa, paske stereyotip yo atribye sa a lomoseksyalite. Si w jwenn yon plezi nan yon bagay, ou jwenn feeling ladan l. Mwen menm, depi m jwenn yon feeling ladan l mwen menm, si se fason sa m renmen l, m ap di moun nan ban mwen l konsa wi. M ap di men kòman m santi m, lè w fè l konsa m santi l pi bon. Epi m gen yon dènyè kesyon, e m ap retounen sou agresyon an, èske gen yon kote pou nou pote plent, kominote LGBT an? Deja, antanke sitwayen ak sitwayèn k ap viv nan repiblik lan, oryantasyon seksyèl nou ak idantite de jan nou pa dwe konstitiye de baryè si nou ap viktim de vyolans pou nou ta pote plent. Men sa ki konn souvan e sa ki konn souvan parèt dwòl la, se pa le fèt ke se pa tout kominote a ki genyen sa kòm ki gen sifizaman estime de soi lè yo fin sibi yon ak de vyolans pou yo pote plent antanke moun ke yo ye a. Pa egzanp, si n ap pale de vyolans baze sur le genre, mwen nan lari an, on moun chwazi agrese m paske m se trans. Se yon vyolans baze sur le genre. Men m pa ka rive on kote pou m pral pote plent, pou m oblije ap bay on lòt eksplikasyon, on lòt rezon. M oblije di klèman, men poukisa. Èske yo pran sa a kè? Yo pran sa a kè, yo pran sa an konsiderasyon. Èske nou jwenn jistis? Sa pral depann de moun ki pote plent lan. Paske mwen pèsonèlman, si gen youn nan bagay m te konn kritike dan le tan, e m konstate lè w pa konn dwa w, se fasil pou l bafwe. Bafwe nan ki sans? Paske pa le fèt ke polisye sa a, oubyen m pa konnen jiris sa a tou, li pase nan konstwi sosyal la, depandamman de laj moun nan genyen, li konn toujou gen tandans, li menm li menm tou, a ridikilize w. Ou wè sa m di w la? Poukisa ou t al pase nan tèl zòn? Se kòmsi, san menm le vouloir, oubyen san menm rann kont, li, kouman? Ap kilpabilize w. Kilpabilize w, ok. Li ap kilpabilize w, ou konprann? Ok, dènye kesyon m nan, e se ke ou konnen ke nou pral fini, lè a gentan rive, e ki mesaj ke nou menm n ap voye pa rapò ansanm avèk, paske gen anpil moun, nou menm nou deklare nou, nou di men kisa ke nou ye, nou di nou se yon coming out, ou wè sa m di w la? Men, e moun ki santi ke yo sa menm, ki dènye mesaj ke n ap voye? Èske n ap voye, ki mesaj ke n ap voye ba yo, si pou yo jwenn nou nan kominote a, kijan ke nan ki fason ke nou menm nou kapab ede yo? Paske genyen k ap gade nou la. Bon, mwen menm tou dabò, mesaj m dwe, mesaj mwen m vle voye, non sèlman m ap voye l pou yo, mwen m ap voye l a la nasyon tou, piske gen de diskou stereyotipe ki ap eseye fè kwè ke lomoseksyalite li vin ansanm avèk povrete. Pou mwen, ki se yon diskou, pèmèt mwen ekspresyon an, banal. Paske pou mwen, lomoseksyalite se l'une des orientations sexuelles et ça n'a rien à voir avec la pauvreté. Sètadi, se jis, e li jis fè m konprann pa kiyès mwen atire. Ki kategori ki atire m. Èske se mal? Èske se femèl? Oubyen èske m atire pa les deux? Sètadi, m panse ke, e sètèn fwa, e si reyèlman vre, jan m sot di l talè a, tout Ayisyen ta renmen swete wè Ayiti chanje. Youn nan rezon ki ka pèmèt peyi an chanje, se tolerans ak respè dwa moun, piske tolerans ak respè dwa moun se baz avansman tout sosyete. Se kòm m pa ka soti nan 1 epi m vle vole nan 15. Non. Si m ap soti nan 1, m vle pran bagay yo de manyè gradyèl, gradyèl, fò m ta kapab di, bon, ok, m ap soti nan 1, m ap pran 2, m ap pran 3, m ap pran 4. Deja bò kote pa nou, n ap fè yon ekip travay, tankou enfòme popilasyon an sou sètèn choz, egzanp, kisa ki oryantasyon seksyèl la, kisa ki idantite de janr lan. Dayè, nou pa vini pou n enpoze oubyen goumen di ou dwe aksepte. Paske nou fini pa konprann ke se pè sa ki vin devlope hèn sa, e se hèn sa ki vin rann moun yo vyolan. Nou plis itilize l'arme de la dialectique nan sousi pou nou, kòmsi kolabore ansanm. Mwen, si m ap pran egzanp de tèt mwen, m chaje zanmi etewoseksyèl. Ki se bon baz mwen, best friend mwen, bestie m etewoseksyèl. M chaje bon, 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 bon zanmi ki etewoseksyèl. Sètadi, M toujou di tèt mwen, pou mezanmi etewoseksyèl, li klè ke genyen de manyè m p ap ka fonksyone ansanm avèk yo. M p ap ka fonksyone yo non avèk yo nan relasyon santimantal e m p ap ka fonksyone ansanm avèk yo nan rapò seksyèl. Paske m respekte oryantasyon moun nan genyen ki se oryantasyon l ki pèmèt li atire pa le sexe opposé. Men, pandan ke nou pa ka fonksyone nan de fason sa yo, gen divès lòt fason nou ka fonksyone kankou de manyè pwofesyonèl, de manyè amikal, etsetera. Sètadi, menm nan enstitisyon nou, nou travay avèk des hétérosexuels osi. Tankou responsab finansye nou, c'est un hétérosexuel. Responsab enfòmatik nou, c'est un hétérosexuel. Ou wè sa m di w lan, direktris administrativ nou, c'est une hétérosexuelle. Sètadi, m panse ke pa le fèt ke nou rive respekte youn lòt, nou fonksyone. Exactement. Donk ou voye mesaj la, ou di ke nou pa dyab, yo pa bezwen pè nou. Exactement. Nou pa enpoze anyen, men sèlman fòk yo respekte chwa. Chwa seksyèl, oryantasyon. Fòk yo respekte oryantasyon seksyèl ou. E ou menm, e Michael, ki dènye mo ke w ap bay ansanm avèk moun k ap tande w la? M ap kontinye sou lanse Etera a pou m Fon ti avanse non sèlman salye tout moun yo, men pou m di tou ke li gen anpil mesaj stereyotipé nan jou yo la, e gen anpil vyolans kont manm kominote a, e pafwa kont de moun yo panse ki nan kominote a ki byen petèt ka pa fè pati de kominote a vrèman. Èske nou panse òganize yon sit-in tou pou nou al fè konnen, konprann ke nou gen dwa tou menm jan ak lòt yo? Bon, pou le moman, sa pa nan plan. Sa pa nan plan yo. Men sèlman w ap di fò yo sispann vyolans lan? Fò yo sispann. E m t ap mande tout moun ki gen vwa nan sosyete a tou, paske m konnen plizyè moun nan sosyete a ki gen vwa, ki byen ke yo pa fè pati kominote a, men ki gen de trè bon lyen avèk kominote a. Men lè bagay sa yo ap fèt, gen pakèt moun ki konn ap denonse sa k pa mache byen nan peyi a, ou denonse lajan, lavi chè, eksetera, eksetera. Men lè gen vyolans k ap fèt sou moun nan lari de manyè sistematik, m panse ke li t ap enpòtan ke w denonse sa yo tou. Paske petèt ke moun yo pa ka koute m, yo ka di a se koze masisi k ap regle, men ou menm tou yo konnen w antanke etewoseksyèl, w ap di sa, moun yo ap koute w. E vrèman, si moun yo ap reflechi, y ap rann yo kont ke yon moun ki gen yon moun ke l renmen fè bagay ansanm avè l, sa pa nwi w nan anyen. Donk poukisa se sou prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, ki vin legalize masimadi an? Men masimadi pa legalize. Ou legalize yon bagay ki te ilegal, li pa t janm ilegal. Li pa t janm ilegal. Depi 1804 ke nasyon an lib, nou gen lalwa, pa t janm gen ankenn kote yo te penalize relasyon omoseksyèl nan peyi a. Donk ou pa ka legalize yon bagay ki pa t ilegal. Non men se kounye a, se atravè prezidan repiblik lan kòmsi k ap mete sa an valè. M pa twouve ke mete an valè. Gen 3 kote nan dekrè ki gen, ki ponko apwouve a yo mansyone oryantasyon seksyèl. Men yo pa mansyone sèl sa, yo mansyone laj, yo mansyone relijyon, sèks, eksetera. M pa wè moun yo fokis sou sa, men se pa sèl bagay ki mansyone. E oryantasyon seksyèl, se pa sèlman lomoseksyalite. Il y a l'hétérosexualité et la bisexualité qui sont des orientations sexuelles aussi. Ok. Ebyen ok, nou di nou fini la, e pa vre? Nou kontan, Ereta ansanm avèk Etera. Etera ansanm avèk Michael ke ou te envite nou jodi a, nou te byen edifye, m espere ke piblik la te byen edifye, yo te konprann ki pozisyon yo, kisa ke yo menm ke yo bezwen, kisa ke yo menm y ap chèche, e yo klè, yo di konsa ke yo p ap chèche e tankou swa fwa yo aksepte yo nan sosyete a paske se yo sipoze respekte oryantasyon seksyèl yo, donk nou pa sipoze fè vyolans sou yo paske yo moun, se ayisyen yo ye, yo moun menm jan avèk tout moun. Donk se la ke nou menm nou mete yon tèm ansanm avèk ribrik sa, ribrik sa e Darly, e n ap raple nimewo telefòn yo si tout fwa yon moun ta renmen e an kontak ansanm avè nou, si yo gen yon pawòl pou yo pase oubyen si gen yon mesaj tou sa, n ap rele nou nan 32 25 23 69, Darly. 31 51 67 29 et 36 23 63. 23 63. 36 92 72 23. E, Ebyen, se toujou plis kon plezi pou nou, nou menm, atravè ribrik Vwa Fanm nan, ki se espas sa ke nou itilize sou panèl Maten Deba. Se toujou yon plezi pou nou, pou nou fè de deba, de deba ki bwilan, e de deba ki tabou, paske nou menm se sa ki, kòm si m te kapab di, but nou, e etabli des discours tabous epi fè sosyete a li menm li konprann li otreman, dizon de manière extrêmement positive, se sa ki misyon nou anndan sosyete a. Nimewo telefòn nou se 32 25 23 69 31 51 67.